Si nou vle lib vre, se kounye a. Ayiti te deklare endepandans li an 1804. Men èske nou rive jwenn tout libète zansèt nou yo te goumen pou li a? Apre viktwa a, peyi a te kontinye sibi presyon, menas, dèt ak enfliyans ki te peze lou sou avni li. Menm ansyen pouvwa kolonyal la te rive fòse Ayiti peye yon gwo endemnite pou rekonèt endepandans li. Se poutèt sa, jodi a, nou dwe poze tèt nou kesyon sa: Èske yon pèp vrèman lib si lòt moun toujou kapab deside avni li? Si nou vle pran endepandans nou tout bon vre, se kounye a. Si nou vle lib ekonomikman, politikman ak sosyalman, se kounye a. Si nou vle pitit nou grandi nan yon peyi ki gen diyite, se kounye a. Nou dwe leve kanpe ak kouraj, konsyans, inite ak òganizasyon kont tout sistèm k ap toupizi pèp la. Nou dwe denonse enjistis, mande transparans, defann enterè peyi nou epi fè lemonn konnen verite sou sa Ayiti sibi. Men batay sa a pa dwe fèt sèlman kont sa ki soti deyò. Nou dwe konbat koripsyon, divizyon, trayizon ak move gouvènans lakay nou tou. Nou pa bezwen yon lòt mèt. Nou bezwen yon Ayiti ki kanpe sou pwòp pye li. 1804 te louvri pòt la. Jenerasyon pa nou an dwe fini travay la. Libète!